ke Anpèchman Mayas, atis peyi a, atis ke w renmen anpil lan, li retounen nan sinema ankò. Sa k fè nou te fè yon ti kanpe, se pa rapò ke konjonkti bagay yo pa t twò bon. Paske te gen yon sistèm kopi. Ou konprann, ou pase mizè w fè fim, epi sitwayen an bezwen yon grenn DVD orijinal pou l fè 1 milyon kopi. Men aprè Bondye, YouTube mete yon opòtinite pou kèlkeswa atis lan, ou kapab pa pèdi kouraj ou. Alò nan sans sa, m ap mande pou chak fanatik mwen yo yon bagay. M ap mande yon bagay a chak fanatik mwen yo. Si Anpèchman Mayas la parèt lakay ou, l ta di w fè l kado yon ti manje, m panse ke se t ap avèk plezi. Ou konprann? Si m ta parèt lakay ou, m ta mande w yon ti lajan, m panse ke pou travay ke m fè nan sinema, gen moun ki pa t ap ban mwen non, men gen moun se t ap yon plezi pou yo ta ban mwen. Men m pa mande nou youn nan sa. M ap mande nou avèk tout fanatik mwen yo, chak link ke mwen voye, premyèman, like li, dezyèmman, abòne avèk chanèl lan, e twazyèmman, klike sou klòch la pou kapab genyen tout notifikasyon lè mesaj yo vini. Alò m panse se sèl mwayen moman sa yon fanatik kapab ede yon atis ke li renmen. Paj mwen li rele Anpèchman Mayas Prodz. Ok, Anpèchman Mayas Prodz. E ou menm ki ta renmen gen plis enfòmasyon, ki ta renmen patisipe nan movie, rele m sou nimewo sa, 38 45 87 90. Sa se nimewo komèsyal Anpèchman Mayas depi 15 an. Se avè l nou fè politik, se avè l nou fè tout aktivite atistik nou. Alò mezanmi, atis wa retounen. Toujou branche chanèl la e lè m voye yon link pou nou, toujou pibliye li paske mwen bezwen atenn 1 milyon abòne. Ok, minimòm. Alò toujou pataje link mwen, toujou like mwen e m panse ke sa se sèl mwayen ou kapab sipòte m. Ok, passez une très bonne journée sous la protection du grand architecte de l'univers. Thank you.